Ok. Ah, anpil fatig. Fatig. An jwèt mwen, m bagay m pral di w la. Pale madanm monchè, ou konnen m la pou ou, m tande w. M renmen sa. E, ou konnen, pitit fi m lan ki kay sè m lan. Ou konnen gen yon zanmi m ki di m l ap pase mizè anpil. Sa w panse si m netwaye chanm kay ki dèyè a? M ta mete l. Men cheri, ou konnen chanm kay ki dèyè a, li pa pou nou ojis. Paske depi lè kay la t ap fèt, nou te gentan retire chanm sa a pou lè sè m yo soti Kanada, ou konnen se ladan y ap rantre. Cheri, sa pa pwoblèm. E lè sè w yo vini, pitit fi m lan ap ka kouche ansanm avèk sè w yo. Kounye a, lè sè w yo prale, l a tou pran plas li. Men cheri, li p ap posib. Li p ap posib paske, dayè deja ou konnen Chilove se yon timoun ki gen move jan li ye. E m pa konnen pitit ou a kòman l fonksyone li menm. Cheri, ou di ou pa konn kijan pitit mwen an viv, fonksyone, pa vre? Pitit ou a se pitit mwen. Pitit mwen an se pitit ou. Wi. Keseswa de timoun te maledve, mwen avè w se de granmoun. N ap ka mete lòd nan sa. Se pa vre? Ebyen cheri, m poko fin ba w repons mwen. M ap panse pou mwen, m ap reflechi pou mwen, apre sa m a ba w repons. Cheri, bon, kòm ou di m w ap reflechi, m pa gen pwoblèm. M ap tou al dèyè l. Reflechi w toujou. Se pa vre? Wi. Epi lè m vini n a antann nou. M ap reflechi, apre sa m a ba w repons. Pa gen pwoblèm. Pase bòn jounen. Dakò. Sa mesye sa ap di m la li menm? Li di m konsa li pral chèche pitit fi l la pou li vin ansanm avè l lakay la. Fò m ta byen reflechi e fò m met tèt mwen sou zepòl mwen pou m konbat pawòl sa li di m nan. Paske m deja wè li p ap bon pou mwen, menm li p ap bon pou timoun yo. Dayè deja kay la pa menm pou nou menm. Lè demwazèl sa vini pou li konnen kay sa se pa t kay pa nou li te ye, li pral mete timoun yo deyò, kisa m pral fè? E l ap gen rezon. E m ap konbat li, fò m konvenk li pou sa pa fèt. Chilove! Blessing, manmi. M pale w pitit fi m. Mwen pale w, m ap di w la. Ou pa tande bòpè w sot vini la, li di m konsa, li gen yon pitit fi ki lakay yon matant li k ap pase mizè, l ap pran pou l vini ansanm avè l lakay la pou m bay chanm dèyè a pou l mete l. Kisa manmi? Ou asèpte bagay sa? Bon, jiska mentnan m poko janm fin asèpte l. E m p ap janm asèpte l. De tout fason, m pral rele John pou m pale ansanm avè l, pou m konvenk, pou m pale ansanm avè l, epi pou nou konvenk mesye a pou li pa rantre ansanm avèk pitit la lakay la. Mwen antouka manmi mwen m pa dakò. Lòt semèn la pou demwazèl lan vin mete moun deyò la. M pa dakò bagay sa. Nou p ap janm asèpte l. Mwen m pa asèpte l, m p ap janm aksèpte l. Si nou pale ansanm avè l, nou konvenk li pa asèpte l, mizè pitit fi la pral vin pase la. Ebyen manmi, rele John, tann John vini pou nou jis ou pale ansanm avè l tou. Manmi. John! M te byen bezwen w la, m pa t konn wè si w t ap parèt la non. Kisa k gen la manmi? M wè depi talè n ap pale. Gon bagay la manmi? Ou pa konnen bòpè w sot vini nan lari tou cho tou bouke. Li woze l pou l di konsa gon pitit fi l ki lakay matant li k ap pase mizè epi pran l ap vin avè l li mete nan chanm dèyè a nan kay ki pa menm pou nou an menm. Ebyen kisa sista di w manmi? Sa w wè nan sa sista? Non li di li pa dakò, mwen menm mwen pa dakò tou. Ebyen manmi, sèl sa m te ka di manmi opinyon pa m manmi, si w wè nou la jodi an se bòpè m ki mete nou la. Se pa vre manmi? Si l gon pitit fi l ki deyò manmi, li pa ka kite l pase mizè, li ka vin ansanm avè l manmi. Kisa? M pa dakò ditou. Se ou k pa konnen lè l rantre la nan ki sitiyasyon l ap rantre. Ah manmi, m pa kwè gon bagay ki konplike ladann manmi. E nou menm manmi li pa kite pase mizè. Ou wè l fin mete nou la? E paske l renmen nou? Dat papa m pa la ansanm avè nou. Pa li ka okipe nou manmi. Pitit fi l pa ka pase mizè manmi. M panse l ka, li nòmal manmi. M pa gen pwoblèm ansanm avè nou, w ap fè menm wout la ansanm avè l. E Gareth sa li menm li pa janm tout sa yo dil li toujou dakò oh oh. Ah manmi ou okipe sista kap pran tèt ou manmi kap vin e sista kap pran tèt ou ko pa vle dakò manmi. Non m pa dakò. Li manmi de tout fason manmi mwen m pa gen okenn pwoblèm manmi bòpè m ka vin a pitit la nan kay la manmi. M pa gen pwoblèm non lap rantre men wap nan menm sitiyasyon ansanm avèl. Apa just sa li tout sa yo dil fòl asèpte tout sa yo dil fòl asèpte. Ah sista. Men manmi, mwen de tout fason, manmi, mwen m asepte. De tout fason, m avè w 100 pou 100. Manmi, dakò. N a degaje nou, manmi. Se yon sèl bagay, n a konn se bòpè m ki mete nou la. Bòpè m mete nou la? Kite timoun yo. Wi, se ki? Se mesye ti papa a. Kòman w ye? Anfòm wi. Bon, se. Monchè, ou konnen, nou gen anpil tan nou pa wè. Wi, mwen sa. Se pa fòt mwen ki fè nou pa ka wè. Men sa k pase? Men aktyèlman la, m gon bezwen, m di konsa, m pa ka pa vini. E vwala. Paske, ou konnen m gon pil, on bon tan, se prèske m t ap viv sèl mwen menm nan yon kay. Aktyèlman la, m responsab yon fwaye m ap jere. Ou konprann? Sa di m gen madanm, m gen de timoun ansanm avèk yon dam mwen pran, mwen marye ansanm avè l. Men piske ou konnen m te gentan gen yon pitit mwen ki, an jwètman, kot sè w la? Li pa la. Bon, monchè, m ap esplike w. Mia se pitit mwen li ye. Aktyèlman la, m te ka di w, m santi s on kote pou m ta viv ansanm avèk Mia. Bon, eskize m wi. An palan de sa, m wè w pran anpil chemen, bagay, pou ka rive kote w vle rive a. Ou vle di m se Mia ou gen bezwen, Mia m gen oubyen ou bezwen pou Mia viv menm kote ansanm avè w? E m p ap ka kite l. Bon, si m byen konprann, nou te gentan gen yon plan ki byen detèmine. Men èske madanm mwen te gentan okouran dèske ou t ap vin chache l pa la? Non, li pa konnen, men mwen, paske pitit la se pitit mwen li ye, se sè m li ye. Depi tan se papa timoun nan ki vin chèche l. Anyen, m pa wè sa ka gon pwoblèm ladan l. Ebyen, kòm li anndan, m ap rele l pou ou. Pa gen pwoblèm. Mia pa lwen, li la li tande tout sa k ap di an. Fè m wè l. Ok, m ap rele l pou ou. Dakò. Mia! Se papi? Bonswa papi. Kòman w ye? M anfòm. Ou anfòm? Wi. Mezanmi, gad yon sèl bo pitit fi m gentan genyen. Sa se pa bo. Ya! Wi, vin chèche l, an jwèt man. Lè pa papi? M vwala. Pa gen pwoblèm. Bon papi, ou konnen matant mwen pa la, m pa konnen. Non, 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 m p ap kite w. Al pran valiz ou. Wi, ok, dakò. M ap tann ou. Lavi sa mesye. Yon mizè nou kòmanse pase avèk ti pitit sa. Fè tout bagay pou yon wi. Kounye a la nan lè li ka rete nou an, lè papa vin pran l. Epi l pa pè l pa krent. An prezans mwen nan gad ki bèl jès li ap demontre tankou son moun ki tout pou li. Pitit moun menm oo. Ebyen, se konsa pou l ye. Papa vin do kote. Bon, bon Fayli. Mèsi pou anpil tan, pou pasyans nou te ban m ansanm avèk pitit la. Bon, jodi a se le moman dèske pou m ka al ansanm avè l. M ap toujou, n ap toujou an rete an kominikasyon. Paske m di w mèsi anpil jès. Bon. Di sè m se mwen menm ki te vini ki pran pitit la ki al avè l. Pa gen pwoblèm. Kòm ou konnen. Mèsi. Yo toujou di. Yo retire pawòl nan bouch mwen. Paske m pa wè anyen m ka di la. E ou menm, manzè? M ale tou. W ale? Pa gen pwoblèm. M ap toujou renmen w, m ap toujou rele w, epi kenpòt pwoblèm ou gen ou ka tcheke m. M ap toujou la pou ou. Ok? Kenenpòt pwoblèm ou ka vin kote m. M ap toujou gen sèvis pou ou. Pa gen pwoblèm. Dakò, bye. Bon vwayaj. Bon, depi maten Linda soti, apa l pa janm rantre? Sa tifi sa ap fè deyò a? Sa l ap fè depi maten l soti l pa janm rantre? Tèt chaje. Telefòn mwen ap sone. Kiyès sa? Oh, apa se sè m. Alo, sè m. Mwen anfòm wi cheri, e ou menm kòman w ye? Se sa m wè wi cheri, m wè nou pa janm tande m menm non, sa k pase menm, ki mirak? Wi, ebyen ou konnen m pa janm tande w, m oblije rele w. Wi, bon, sè m ou konnen. Wi, Chilove. Chilove ap mande pou l al wè nou lòt bò a. M te jis di konsa m ap fè w voye Linda vin jwenn li pito la, y a fè detwa jou. Osnon detwa semèn, paske w konnen Chilove se moun ki renmen zanmi. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Linda pa la non, li sòti. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, lè l vini, m a di l konsa, e kouzin li te di l li bezwen l pou l vin rive kote l la paske l anvi wè l. Pa gen pwoblèm non cheri, kijan mesyedam yo ye? An yo anfòm? Bon m byen kontan cheri. Dakò man pa gen danje. Ebyen ok cheri dakò. Babay dakò. Se li menm ki vini a wi, li ta pral sot chèche.